segonn. Lonje men, konsakre. Nou pral angaje tou nan jou k ap vini yo. Maryaj pa jwèt. Alelouya. Senyè, ou menm ki gen tout pouvwa, ou menm ki gen tout otorite, ou menm ki bay gras ou pou granmesi. Ou se Bondye ki plase sou twòn lavi nou. Ou se Bondye k ap renye sou twòn lavi nou. Avan ou menm, se toujou ou menm. E apre ou menm, se ou menm. Pa gen tankou w, ou enkonparab, ou admirab, ou digne de glwa. Ou menm ki te inisye le mariage dans le jardin d'Eden. Ou beni Adan e Èv, aprè ou mete yo ansanm, ou di yo peple, ranplise latè. Senyè, sou deklarasyon sa a, daprè Jenèz chapitre premye, vèsè 27 a 28, nou dakò pran plezi, Sèdi, pou nou kapab sipòte e selebre maryaj. Paske ou menm etanke Dye, Èt siprèm, ou te pran plezi nan sa. Seyè, nou prezante devan w e avèk de koup sa yo ki dakò ofri kè yo yonn a lòt pou yo viv pou lavi menm jan Adan te swaf Èv, li di se pa la sa. Seyè, m ap mande yo, pèmèt ke Seyè Dye, frè Luckson va santi lavi apati de jodi a. Sa l t ap chèche a, li jwenn li. Kòd li ki te deyò a, li ranplase. Vid la konble. De menm osi, sa m ap mande w, ou va fè frè Michter santi l ap viv. Paske kòd li te deyò, jodi a li ranplase nan plas li. Plas sa a, li retounen nan nòmalite l, pa gen vid ankò. Seyè, mande w tanpri, chèf dè chèf. Pa kite okenn vye espri twoublaj pou twouble yo de vi yo. Men pèmèt yo ba gon lanmou yonn pou lòt. Yo ba gon respè yonn pou lòt. Yo ba gon lespri de soumisyon, lespri de konprann, yon lespri de sajès yonn pou lòt. E afin ke yo va mennen yon vi ki ere. Yo va erez. Yo va devni yon chantiyon nan sosyete a e atravè tout lemond antye. Seyè, resevwa yo. Ede yo, Pè Senti, pou yonn eseye konprann lòt. Nou ka konprann, Toupisan, yo chak soti nan yon fanmi diferan. Yo chak resevwa yon edikasyon diferan. Men Seyè, yo pral ini ansanm. Bay frè Luckson yon lespri de bon konprann, yon lespri de sajès pou l konprann madanm li. Pou viv avèk madanm li. Bay frè Luckson yon lespri de bon konprann, yon lespri, alelouya, de soumisyon pou konprann madanm li, pou yonn konprann lòt, de menm osi pou sè Daphné, pou sè Léody, fè l konprann mari l. Pou yo kapab viv pou lavi. Seyè, mande w va plen yo avèk gras ou, ranpli yo avèk pwisans ou, e ameble nou ak tout zam de lespri yo, kèlkeswa espri ki pa vle de ou, ki sòti mwen divizyon nan mitan yo, afin ke yo va rale epe Sentespri a, yo va filange, alelouya, tout vye espri ki pa vle de ou. Afin ke li va mennen yon vi nan lamou, li va viv nan labondans. Seyè, ba yo fòs ak kouraj pou yo respekte pawòl yo, pou yo kenbe mo yo, sou deklarasyon ke yo sot di la. Afin ke li va tounen yon mo de pas pou yo, li va mennen yon vi ki ere, yon vi ki erez. Seyè, tanpri, ba yo fòs. Pou yo ka fè fòs ak tout gen fòs. Pou nou gen fòs avèk yo. Ede yo, Seyè, se pou yonn ka konprann lòt pi plis chak jou. Pou lanmou an ka boujonnen. Pou lanmou an ka fleri. Pou lanmou an ka tounen. Ba yo pasyans pou yonn konprann lòt pi plis. Pou lanmou an pa diminye. De jou an jou, Toupwisan. Pou lanmou an ogmante. E pou lòt moun kapab kopye de yo, li pa gon vi ki bèl. Seyè nou di w mèsi paske w tande kri nou, ou deja resevwa l, ou deja pran kè yo. deja fè w reyisi nan tout sa w fè. Papa, beni asanble a. Beni chak grenn moun ki fè de maksimòm efò pou vin sipòte sou tout plan, sou tout fòm. Sila ki la depi yè, k al nan mache, ap prepare. Sila, Sèdye, depi bonè yo deja la. Men Sèdye, piske yo dakò pran pa nan bagay ki bon, m ap mande w Senyè, Papa, beni yo, apwouve yo, sètifye yo. Ke bon tan pèdi, papa, tann piga, fè plis ke sa ke m mande w. O non de Jezi Kris Nazarèt. E la nou ka mete nan pou lenstan, Senyè.